jwenn, non pa m se Abigail Saint-Cyr. Se yon privilèj pou m kapab la avèk ou jodi a. Jan w ka wè nan tit videyo a, jodi a mwen pote pou ou konsèy pou reyisi ane 2023. So, premye konsèy mwen gen pou ou, se pou priye sou tout bagay. Priye sou tout bagay. Tout sa w ap fè, priye. Pa bliye mwen di nou mo pou ane a se fokis, e vèsè pou ane a se Pwovèb 3 vèsè 3 a 10. Ebyen nan Pwovèb 3 vèsè 6, li di nou ke pou nou toujou sonje Seyè a, oubyen toujou sonje Bondye nan tout sa n ap fè, epi li menm l ap montre nou chemen pou nou pran, li menm l ap ede nou, l ap montre nou ki wout pou nou pase. Sa vle di, pandan nouvèl ane a la, mwen konnen w ap fè anpil pwojè. Si ou vle reyisi nan sa ou ekri pou fè a, nan sa w ap, kòmsi ou gen pou, nan pwojè ke w ta renmen reyisi an, se pou w priye, se pou w envite Bondye nan sa w ap fè a, e fason pou w envite Bondye nan sa w ap fè a, se pou w priye, pou w di, Seyè Jezi, men ki pwojè ke mwen genyen pou ane a, tanpri ban m entèlijans, montre m kòman pou m fè l. Right? Menm jan Bondye te bay Salomon entèlijans pou l te gouvène pèp Izrayèl la, konsa tou l ap ka ba w entèlijans pou reyisi tout pwojè w genyen pou ane a. Pa kite pase w afekte fiti w, ok? Si ann di ou vle kòmanse yon biznis, ou vle kòmanse yon bagay, pa kite, oh, ane pase lè m te, non, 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 non. Ane pase ou te fè l, se te ane pase, kounye a se yon nouvèl ane. Menm Labib di nou konsa ke les choses anciennes sont passées, maintenant toutes choses sont devenues nouvelles. So, si Labib di nou les choses anciennes sont passées, maintenant toutes les choses sont devenues nouvelles, ou menm tou, les choses anciennes sont passées, 2022 est passé, kounye a nou se yon nouvèl ane, epi toutes choses sont devenues nouvelles, ok? Lòt konsèy mwen gen pou ou se pou sòti nan zòn konfò. Aprann pran de risk k ap benefisye avni w. Dèfwa nou gen anpil rèv, nou gen anpil bagay ke nou ta renmen antreprann, men paske nou pè sòti nan zòn konfò nou, nou toujou rete nan menm pozisyon ke nou te ye a. Dèfwa n ap plenyen, n ap di konsa ke, oh, you know, men tèl bagay m te vle reyalize nan ane 2022 a, m pa t reyalize. Rezon ki fè w pa t reyalize, se paske ou pa t sòti nan zòn konfò. Dèfwa, gen de bagay ke w bezwen, fò w sòti nan zòn konfò. So, ou menm ou konnen ki plan w genyen, ki pwojè w genyen, e ou konnen ki kote, kisa ki zòn konfò, so w ap ka vrèman konnen ki sa pou fè pou sòti nan zòn konfò pou ka vrèman vre pou reyalize sa ou bezwen reyalize a. Lòt konsèy mwen gen pou ou pou nouvèl ane a, se pou antoure tèt ou avèk moun ki kapab ede w. Antoure tèt ou avèk moun ki kapab ede w. Ann di si youn nan pwojè ke w genyen se ou vle retounen lekòl, right? Ou vle retounen lekòl, ou pa lekòl lontan, sa fè lontan ou pa lekòl, but ou pran desizyon pou tounen lekòl. Si sa se youn nan goal ou vle, ok, ou vle tounen lekòl, antoure tèt ou avèk moun ki pral lekòl, ki deja lekòl, oubyen ki fèk gradye lekòl, moun k ap, si w bezwen, si w gen yon devwa, ou bezwen èd, ou konnen moun sa kapab ede w. On moun k ap, kòmsi antoure tèt ou a moun ke ou ka mande konsèy, antoure tèt ou avèk moun ki kapab sipòte w, antoure tèt ou avèk moun ki kapab ankouraje w, pa antoure tèt ou avèk moun ki p ap benefisye w nan anyen. Make sure ke anviwònman w se moun ke k ap ede w grandi. Si w gen pakèt moun bò kote w, yo pa ka ede w grandi, ou bezwen nouvo moun. Ok? Lòt konsèy mwen gen pou ou ankò pou ane 2023, se pou w pa pè soufri pou rive. Dèfwa, pou rive kote w vle rive a, fòk ou aprann soufri. Si w se yon moun, nenpòt ti bagay fè w pè, nenpòt, non, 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 non. Dèfwa fò w soufri pou w rive. Dèfwa, pou w kapab rive atenn objektif ou, dèfwa fò w ka asepte soufri. Ok? Lòt konsèy mwen gen pou ou, se pou w kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou. Sa vrèman enpòtan. Paske dèfwa, Bondye plante de bon grenn lakay nou. Bondye plante de bon talan eksepsyonèl. Nou gen de bon bagay lakay nou, men anviwònman nou pa pèmèt nou fleri. Anviwònman nou pa pèmèt nou fleri, epi li vin kòmsi, sitou si ou kote moun ki toujou ap di de bagay negatif, sitou si ou kote moun kòmsi ki pa janm ede w avanse, sa vin fè ou vin genyen, ou vin pa gen, ou vin pa kwè nan tèt ou, ou vin pa genyen sa yo rele estime de soi oubyen confiance en soi, ou kòmsi ou pa kwè nan kapasite ke Bondye ba ou oubyen nan kapasite ke ou genyen. Lòt konsèy mwen gen pou ou se pou pran swen tèt ou. Pran swen tèt ou, pran swen tèt ou. Paske dèfwa n ap priye, n ap mande Bondye benediksyon, n ap di Bondye ban m kay, ban m machin, ban m this, ban m that. Epi sa Bondye ba nou an, nou pa pran swen. So, si nou vle pou Bondye ba nou plis ke sa nou deja genyen, fò nou kapab pran swen sa li deja ba nou. E premye bagay li ba nou, se kò nou, ok? So, li enpòtan pou nou pran swen tèt nou. Ok, si w pa ka pran swen tèt pa w, kòman w vle pou Bondye ba w yon fanmi, pou ba w mari, pou ba w madanm, pou ba w pitit? Ok, si w pa konn pran swen tèt pa w, kòman w ap fè pran swen yon mari? Kòman w ap fè pran swen madanm ou? Kòman w ap fè pran swen pitit ou? Kòman w ap fè pran swen legliz ou? Kòman w ap fè pran swen kay ou? Machin, travay la? Ok, so, li enpòtan pou pandan ane 2023 pou nou pran swen tèt nou. Lòt konsèy mwen gen pou ou, se pou kreye yon bidjè. Kreye yon bidjè. So, depi ou gen income, depi ou gen kòb k ap antre nan men w, kreye yon bidjè. Kòmsi sa ap ede w manage kòb ou pi byen, e sou e gen l ap ede w kòmsi akonpli rèv ke w genyen yo tou pi byen. Ann di si ou youn nan rèv oubyen youn nan pwojè w se pou achte yon machin, men chak fwa ou touche, chak fwa ou gen kòb nan men w, ou gaspiye kòb la, ou p ap janm ka rive achte machin nan. Men si w gen yon bidjè, ou di ok, men mwen konbyen kòb ki rantre nan men m, machin nan koute, m pa konnen, 50 000 dola, right? Pa egzanp, machin nan koute 50 000 dola, mwen genyen 10 dola chak mwa, ok? Ebyen nan 10 dola sa, m ap depanse 9 dola, m ap sere 1 dola, right? So kounye a la, ou mete chak 1 dola sa yon kote, si w pa, avèk le tan, 1 dola sa ap monte, ap monte, jiskaske ou ka achte machin nan. Men si ou pa gen yon bidjè pou di, ok, men konbyen kòb m ap depanse, men konbyen kòb m ap save, ou p ap janm ka reyalize anyen, paske tout kòb ou pase. Ok, so, kreye yon bidjè, ou pa bezwen gen anpil gwo, kòmsi bagay fancy pou kreye yon bidjè, ou ka gen yon ti bout papye avèk yon plim oubyen yon kreyon, pou kreye bidjè chak fwa ou gen yon bagay nan men w, ok? Kreye yon bidjè. Lòt konsèy mwen gen pou ou, se pou pandan ane 2023, se pou w pa pè di non. Si fizikman oubyen emosyonèlman mwen pa ka fè yon bagay, fò m ka aprann di, mèsi dèske ou panse a mwen, mèsi dèske ou ofri m, but malerezman, mwen pa kapab fè tèl bagay kounye a, ok? No is a complete sentence. Ou pa bezwen ap bay esplikasyon. Entèl ou ka fè tèl bagay pou mwen? Non. Entèl ou ka this pou mwen? Non. Entèl ou ka that pou mwen? Non. Depi ou pa ka fè yon bagay, ou ba la, ou santi kòmsi li pa, non. No, it's a complete sentence. Paske lè se ou menm ki mande yon lòt moun yon bagay, yo pa pè di w non. Ou menm, ou menm, poukisa w pè di yo non? Non, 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 non. Ane sa n ap di non. Depi nou pa ka fè yon bagay, nou di non. E dènye konsèy mwen gen pou ou, pou ane 2023, se pou w peye dim ou. I know. Peye dim ou. Labib di nou konsa ke si nou peye dim nou, n ap wè kòman Bondye ap, you know, ouvè éclipse des cieux, epi kòmsi pran swen nou. Mwen, mwen fè eksperyans lan, depi wè m peye dim mwen, menm si bagay yo yon ti jan sere, m peye dim mwen. E depi wè m fin peye dim mwen tou, depi, apre kèlke tan apre, kòmsi bagay yo yon ti jan sere, m di, ah, Seyè, tèl bagay bezwen fèt wi, men m te peye dim mwen wi. Epi ou pa bezwen pè. Depi wè m fin di sa, lajan ap soti somewhere. Somewhere Bondye ap, you know, fè yon jan avèk nou. So, menm si nou jèn, mwen vle ankouraje nou pou nou peye dim. M konnen, anpil moun pa renmen peye dim, paske yo di pastè, this and that. Men menm, men kanmenm mwen, m pa care kisa pastè a fè a lajan m. Mwen konnen se yon devwa mwen menm pou m peye dim. Mwen pa fè l pou pastè a, m pa fè l pou dyak la, m pa fè l pou pèsòn, mwen peye dim pou mwen. Paske m konnen lè m peye dim mwen, mwen menm mwen beni. So kounye a, si pastè a vle pran kòb dim li fè sa l avè l, sa se afè pastè a, sa pa regade m. Men menm sa, pati pa m nan se pou m peye dim, pou lè m antrave, lè m gon pwoblèm, ou konn sa m di toujou, mwen ka al kot Bondye, m di Bondye, ah, m te di m peye dim, mwen peye dim wi, what's good? Right? Se konsa. So, mwen vle ankouraje w pou fè sa pandan ane sa. Eseye. Eseye peye dim pou wè. Alè chak fwa w peye dim nan se 10% de sa w touche. So, si w touche 100 dola, oubyen si 100 dola antre nan men w, sa vle di 10 dola pou Bondye. So, eseye l, epi w ap di m. Ok, w ap ban m rezilta. Alright? So, se ti konsèy sa yo m te pote pou ou pou nouvèl ane a. Mwen swete w ke konsèy sa yo ede w prepare w pou nouvèl ane a. Paske mwen vle nou tout, mwen tout moun k ap gad videyo sa gen yon bèl ane. Nan fen ane a, lè n ap fè envantè, mwen vle pou tout moun di, oh, men sa m te gen pou ane a, men sa m fè, men sa m dis, men sa m dat, ok? Mwen vle pou nou gen yon bòn ane, mwen vle pou nou reyisi pandan ane sa, mwen vle pou nou beni pandan ane sa, mwen vle ke tout sa nou va fè pandan ane sa reyisi. Mwen renmen nou anpil, m ap wè nou nan lòt videyo. Bye!